Se sa moun yo pa konprann. Sispann fè chèlè, fè djòlè, di m ap viv Ayiti. Sesi, ou p ap viv. Ou nan peyi a tou. Ou la a. Bon, gen moun k ap viv ki pa janm gen enpòtans menm kenn kote. Hein? Gen moun ki pa janm gen kenn enpòtans non. Gen moun ki pa janm gen kenn enpòtans. Menm si w la pa gen moun ki nan koze w non. Ou pa janm gen kenn enpòtans, kenn valè devan moun. Moun pa janm okipe w. Alò gen moun ki ap di yo doute. Gen moun ki doute. Alò moun nan di m doute. M doute pou m konnen èske tout bon vre an Ayiti gen moun k ap viv. M doute sa. Alò gen moun ki toujou sou jwèt. Mwen, ban m di nou, wè sa k fè mwen menm, m pa janm viv pou pèsòn. M gon pantalon ki sal sou mwen, oke, si l sal, pa gen pwoblèm. M ap chanje l. Men si se pou m fè moun nan wè m mete yon pantalon ki chè, non! M poko nan mezi pou m fè sa. Yon moun ki wè Nedjilove, ki wè li diferan de sa l ap di nan radyo a de atis la, paske gen moun ki di gad yon atis. Non! M poko kapab. M poko ka fè w wè m gen machin deja. M poko kapab. M ap tann lè m. E lè m ap gen machin nan, m ap byen genyen l. Nan yon bon kondisyon, kote ke moun ap kontan. Oke? M p ap parèt twò depaman. M p ap parèt lèd pandan m gon machin. M p ap gon move tit pandan m gon machin. M ap tann. Alò, si w koute lasosyete, w ap fin gon bagay epi w regrèt tout tan w ap di w pa t janm dwe gen bagay sa a. Paske se yon move zak ou fè w genyen l. M pa dwe konsa. Nèg ap goumen trè di pou gen yon bagay epi w ap tann pou w genyen l. Ki pawòl anpil ki gen nan sa? Ou pa gen fòse pou w ap fòse non. Ou pa gen goumen pou w ap goumen non. Pou genyen. Ok? Alò, m ap mande tout jèn, nou gon jou kanmenm. Alò, ou gon jou, chak moun gon jou. Chak moun gon jou pou yo. E lè jou pa w la rive, pa gen moun k ap ka bare w. Pa gen moun k ap ka bare w. Mwen, m souvan di sa. M pa janm vle kenn moun di m gon moun k ap bare m. Non, moun pa kapab. Moun pa kapab. Moun nan ka, ou ka, pa panse sa. Ok? On moun ka toujou bay, men pa panse sa. Nan vi m, depi m piti, m pa janm pran sa yo kòm on bagay, kòm on bri. Pa m konnen moun nan ka bare, paske ou ka nan yon espas, moun nan ka di w pa rantre l ankò. Wè. Moun nan ka di w pa rantre. Men moun nan pa ka bloke delivrans ou. Paske gon jou pou w delivre, jou pou w delivre pa nan men pèsòn moun, kle a pa nan men pèsòn moun ki la. Paske w nan yon peyi kote ke moun nan ka ap ede w frape pòt la epi kle a nan men l. Gen moun k ap ede w frape yon pòt epi kle a nan men l wi. Li vin avè w. Gen moun ou wè k pran w mennen w nan yon bagay ki di w m pral mete w tèl kote. Se nan rizib l ap pase w wi. Li pa t ap bezwen pran w mennen w al fè tout grimas sa yo avè w. Non, l t ap jis di w tèl lè ou la, li konn non w, li konn siyati w, li mete w nan yon bagay wi. Se pa moun nan pral di w l ap fè sesi, non. Moun ap rele w ap di w demen maten oubyen tèl jou men sa k ap fèt. Epi l fini. Pa gen moun k ap ede w frape pòt la, kle a nan men yo. Pa janm pran nan bagay grimas sa yo. On moun, se la, l ap fè sa, fè l. Men gen moun k ap ede w frape pòt la, men kle a nan men l. E lè sa w ap sezi wè ou k ap pran pòz fè rizib, ou fin fè djòlè, di w sesi ou sela. Non! Mwen ban m di w, gen nèg ki pwomèt mwen gwo pòs wi nan peyi sa deja. Mwen menm. Men, gen nèg ki pwomèt mwen gwo pòs deja. M sonje gon nèg ki rele m nan radyo. E misye di m atis la, ou konnen k pase la. Monchè m gon radyo la menn. E radyo a poko ap fè kòb. Misye di m ap mete w, m ap ba w yon bagay. Misye di m ap ba w yon bagay e nan sa m ap ba w la, men kisa w ap fè. E kòm misye di w ap genyen 35 mil goud kòm pèdyèm. E misye di m w ap touche 70 mil goud kach chak mwa. Ok. Misye di y ap ba w veyikil. Misye di y ap ba w yon veyikil pou kè w kontan. Misye di men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Misye di w fò anpil. M pa oblije, m p ap ka peye w, men m gen kontak m ka fè sa. M di misye, balon nan pye w. M di misye, ou konn kòman m rele, ou konn non m, ou konn sesi, ou konn sela. Ok? Misye anvi gon Nèg di love, radyo l. Ap fè nèg mache. Misye panse ke m son moun ke l ka Li ka boulvèse. Non, m se yon ti tonton tèt mwen plase sou zepòl mwen, byen plase. M se yon malere pye blanch k ap lite, ki gen yon objektif. Alò, finalman, m vin wè se te yon cho misye t ap bay. Alò, gen moun ki vin e douvan pòt la, epi se yon cho l ap bay. Li bezwen fè w santi l ke l gen yon ti pouvwa, epi l pa gen anyen kòm pouvwa. Oubyen li ka fè l, men li jis vin ribizigiz di byen, ou pa gen moun se la ou pran plezi yo. Moun nan ka fè yon bagay pou ou, epi l ap fè rizib ou. Pase w nan farin. Antouka, ou sou nativite, ki gon jou ki jou pa w la. Lè jou pa w la rive, pa gen pèsonn k ap ka bare w. Julien, anfòm. Ap di big up avèk Lumanes ki branche radyo a e ki branche avèk nou. Mèsi anpil e paske ou t ap tande nou. Mèsi avèk Fredo Pierre Wanament, Nadège Brinord, sè ranm. Alò, m pa konnen se ti sè m oubyen se gran sè m. Wow! Lavi di w antre, men l pa di w ki bò pou chita. Ou menm ki dwe konnen, elèv ki sou lekòl la, plas li se ban devan. Manno, bòn chans mon. Lè jou m nan. Alò m panse ke jodi madi a se yon emisyon ki trè espesyal wi n ap fè la. Trè espesyal wi. Paske n santi peyi a ap panche la. Twòp, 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 twòp move nouvèl ap vin jwenn nou. Alò chak moun gon jou, hein. A di bonswa avèk ADM Augusnel depi Bwad Lorens ki branche. Augusnel Bwad Lorens, mèsi anpil e paske w ap tande nou. M ap salye madanm li, madanm misye Bwad Lorens avèk pitit li e nou salye Kendasly ki branche Bwa de Lorens. Mèsi anpil. Lè jou m nan, pèsòn p ap ka bare m, pèsòn p ap ka bloke m, paske ou gon jou kanmenm. Ok, petèt gen moun ki panse ke gen moun depi y ap viv, yo panse ke lavi fini. Yo pa moun ankò. On ti bagay, on ti imilyasyon moun fè w, on ti imilye yon moun imilye w, ou panse ke lavi fini. Non, non, pa gen bagay konsa. Pa gen sa ditou. Ou gon jou, depi jou pa w la rive, pa gen pèsòn k ap ka bare w. E mwen kwè nan sa. M pa panse ke pèsòn moun ka bare pèsòn. M pa kwè nan bagay sa. Nou pa dwe kwè nan sa. Ok? Alò, gen moun se sa yo fè menm, gen moun se la yo diplome, gen moun se la yo fè doktora, gen moun se nan bare moun yo fè yo gen lisans. Gen moun se la yo fè tout vi yo. Men ou mèt kwè m, mwen ban m di nou yon bagay. M souvan di sa, pe enpòt moun nan lari a ou wè k ap pale mal, pa vin di m sa. M pa bezwen konnen bagay konsa. Paske moun nan gen, ou toujou, moun nan gen dwa pou l pale w mal, moun nan gen dwa tou pou l pou ou, moun nan gen dwa pou l pa pou ou. Alò, mwen vin fè moun ki vle plezi. Nenpòt moun ki pa vle m fè w plezi, ou pa bezwen fè w plezi. Sa fè m sonje m te di l sa yon lè la. Mwen di penenpòt moun ki pa vle tande m, pa tande m. Yon moun ki jije ke m pa bon pou zòrèy ou, oubyen yon moun ki jije ke m pa konpetan, yon moun ki jije ke m pa anfòm, yon moun ki jije ke m pa kòrèk, yon moun ki jije ke m fè yon bagay ki pa mache nan lojik ou, yon moun ki jije ke gen yon bagay m fè la ki pa fè w plezi, pa tande m. Ou fèmen radyo w, paske w lakay ou. M pa ka fòse yon moun tande m. Paske m pa ka al lakay ou pou m mache di silvouplè tande m non. Non, non. M p ap ka fè sa. Menm si m ta anvi fè l, m p ap kapab. M pa ka rele yon moun, m ap ba w yon pwodui, ou renmen pwodui a ou tande m, ou pa renmen l tou, ou pa tande m. Li tou senp. Pa gen kenn radyo nan mond lan pou wè yon moun gen yon emisyon, se tout moun nan peyi a k ap tande w. Jamè. Pa gen yon moun nan peyi a ki ka di sa, tout moun ap tande yo. Pa gen kenn kote sa fèt. Pa gen kenn radyo pou wè se tout moun k ap tande radyo sa. Sa pe ta rive Nativite rive yon kote, gon ekip moun ki tande nou nan kote li rive a, gon ekip moun ki chwazi di m pa tande Nativite. Men nou pa ka anpeche kenn moun. Men nou ka goumen pou nou gen maksimòm nan. E nou genyen l. M se sèl emisyon nan lè sa ki gen kantite moun sa ap tande l. Se sèl mwen nan lè sa ki gen kantite moun sa ap tande l. Nan rejyon sa a, ou p ap jwenn sa. Pou gwo emisyon nan lè sa, nan lè 8 è sa a, gen tout moun sa ap tande l, menm si l te, pe enpòt emisyon l te ka ye a. Li pa gen sa a. Depi lè sa rive, se yon randevou. Ou wè, menm si w wè moun nan nan lari a, 7 è, tèl lè, tèl lè, li gon lè l ap antre lakay li. Oubyen l gen telefòn li nan men l pou l tande m nan lari a. Ou ka jwenn moun ki pa, ki jis pa tande. Men li menm, ou mèt kwè m, pa gen moun k ap vle dòmi san emisyon sa fasil. Li trè difisil. Donk, e sa k fè wè, li gon batay nan moman sa antre moun ki nan radyo, moun k ap pran lè nan radyo, gen anpil moun ki pa vle kanpe anfas lè sa. Paske ou konnen kanpe anfas li, w ap gen pwoblèm. Gen anpil moun ki pa vle fè sa. Alò gen moun ki di se paske m nèg, paske m djòlè. Gen moun ki di ti nèg sa djòlè, l sesi, l sela. Non! M pa djòlè. Pe enpòt emisyon m ap fè nan moman sa, pa ka kanpe anfas emisyon pa m nan. Pa gen sa ditou. Donk, Wadner Peyizan pa te mete dlo nan bouch li, kòm yon atis ki trè koni nan endistri mizikal lan, li pa t mete dlo nan bouch li pou l te di li doute sou anpil, anpil bagay nan peyi sa. Wadner Peyizan di ke l doute anpil pou anpil bagay. Menm jan avè ou ki lakay ou, ou kapab doute vre. Ou kab di èske tout bon vre n ap viv? Moun k ap fè chèlè di y ap viv yo. Ou kapab di èske tout bon vre w ap viv? Don Voki Wanament avèk madanm li, tout fanmiy lan, di yo pa janm negosye m on jou. 8 è 10 è, nèg sa di l, misye di l pa janm pa la. Bon bagay Don Voki, bon bagay. Ok, menm jan w ka lakay ou e ou kapab doute, èske peyi a Alò, gen Guerline, e depi Mankèt ki di li pa panse pa gen moun, li pa panse ke moun pa t ap vle tande m. Alò, ka ta toujou gen moun ki pa vle tande m, wi. Gen moun lè m ap pale, m boule zòrèy yo, wi. Zòrèy yo pran dife, wi. Alò, se zòrèy ou ap pran dife, ou oblije tande, ou wè gen moun ki ka oblije tande m pou sa. Alò, menm lè, anpil nan yo se egri k ap megri. Nou ka di l konsa. Gen moun ki pa ka tande ti nèg sa menm. Ti nèg sa. Menm lè di love. Ayayay. Men gen moun tou ki tande m anba tab, ki pa vle kite moun konnen si y ap tande m. Men sa pa anyen. Se pou tande m. Bon, se enpòtan, anpil moun doute nan peyi a pou y ap gade sitiyasyon moun ap viv, fason moun ap viv nan peyi a, gen moun ki doute k ap di, kèt mesye, èske moun yo ap viv vre? Èske moun yo se pa yon ekip moun k ap mache tou mouri? Gen moun k ap di, èske n ap viv? Gen moun k ap jije nesesè, k ap di, waw, nou nan yon sitiyasyon ki kritik. An, Ayisyen twò pa vle wè lòt parèy li, men. Èske n ap viv? Mwen m gon pakèt bagay m ap di jodi a. Pou sa k ap anonse sou, nan lemond, li lè li tan pou nou fè yon repanti, repanse sou lavi nou, repanse sou nou. Twòp sipèsta nan vi sa. Mwen m p ap ban nou manti, si m t ap itilize sipèsta, m te ka pa menm di moun bonjou. Si m t ap itilize wotè pèp la mete m. E m soupriye nou an gras, pa janm mete m nan yon nivo ki twò wo. Bon, pa moute grad mwen, grad mwen. M pa bezwen sa. Sa pa ka, sa pa, m pa bezwen sa. Pou depi moun ap di m m son sesi, m son sela, m pa janm wè sa m ye. Mwen m pa wè sa m ye a non. M son animatè, m senp. M pa bezwen moun ap pral vin monte grad mwen la, vin ban m glwa. Menm lè m konnen gen moun ki p ap janm fè sa nan vi yo. Ban m ti respè m merite a. M pa bezwen moun ap monte grad mwen twòp, men m pa gen pwoblèm pou moun ban m ti respè m merite a. Men gen moun tou k p ap janm ban m ni. Gen moun se lè m mouri, oubyen lè m pa ta la k ap di, mezanmi, nou pèdi w, nou pèdi w, sesi. Men pandan m la, yo pa ka di anyen non, yo p ap di anyen. Nativite Radyo Lou a, se li w ap tande la. Nou gen tout bagay nan men nou. E isit, nou gen tout enèji pou nou pote sa w renmen lakay ou. Ok, alò, moun yo pa janm sispann di m kòman yo renmen m, yo alèz lè y ap tande m. Ok, mwen renmen nou anpil e nou sou kè m, pa bliye, e mwen kòm m s on malere pye blanch m ye menm jan avè nou. Mwen m di nou, wè non sèlman m di m s on malere, m mete pye blanch dèyè l. Ok, lè yo di nou malere, vye ti malere pye blanch. Alò gen moun depi yo gen 5 goud yo konprann pou y ap imilye moun. Lè w wè m nan la yo ka rele m malere pye blanch. Rele m nèg andeyò. Pa gen pwoblèm sa. Paske m se sa m ye. M s on malere pye blanch. Gen moun ki malere pye l pa blanch, li gen bon bagay nan pye l, mwen m s on malere pye blanch. Lè w wè m nan lari a ou ka rele m konsa tou. Pa gen pwoblèm sa. M s on ti malere tou. E m s on malere pye blanch. Menm jan w wè peyizan an pafwa l konn ap reflechi sou sa l ap manje a, m konn reflechi sou sa m ap manje tou. Èske m ap jwenn de bagay demen maten pou m manje? Pa gen diferans ant mwen menm avèk yon peyizan, yon moun ki gen kouy nan men l. M ka poko al pran l. Alò gen bagay ke m gen pou m ta pou m ta sot nan lari a, m di tonton silvouplè, m gen konsa m pa bon jodi a. Ou ka fè m kado 5 goud? Gen moun k ap tande k ap di se sou rans mwen ye. Non. M pa sou ranse. Paske m se yon nèg ki p ap janm viv alèz, paske m renmen wè lè moun ki bò kote m byen. Depi m wè moun ki bò kote m pa alèz, m p ap byen. Se konsa santiman m ye. M konn al, sa k fè m, pafwa m konn anvi al vizite moun. M konn pa ka kenbe dlo nan je m lè m al vizite yon peyizan, m al wè yon moun k ap viv nan yon sitiyasyon ki kritik. M sonje m fè yon emisyon la avèk yon ekip peyizan, m envite moun yo, e pou yo vin fè ti pale de sitiyasyon lavi yo. Chak fwa m gade bagay sa, m gon ran dlo k pa ka kanpe. Li toujou sou koule. Paske m ap di moun sa yo k ap kriye, ki pran imilyasyon la. Manman m te ka konsa, papa m te ka konsa, e frè m, sè m te ka konsa. Donk jodi a, se pa paske nou pi bon pase yo. Petèt Bondye ka fè yon bagay ki fè ke yon moun, ou ka wè moun nan ap viv epi l gon ti bagay nan men l. Li gon 15 goud. Si l bezwen mete yon kat telefòn, li mete l. Men se pa paske koze l bon tou. Men nou gen pwoblèm ann Ayiti, nou pa janm kontante. Pa gen yon moun nan peyi sa ki janm kontante. Pa gen menm janm ase pou yo. Moun nan ap viv, li gon bagay nan men l, epi l bezwen, li pa enkyete ke nou ba yon lòt moun. Se sa. Hein, li pa gen pwoblèm. Li pa gen kenn santiman pou l ede moun. Mwen menm, jamè, m ap ede nou, m ap ede moun. Oke? M ap ede nou. E sa k fè mwen gen yon bagay ke m pral fè. E m ap fè l paske Bondye pale nan kè m pou m fè l. M ap fè l pa lontan. Bondye di m fè sa. Bondye di Nèdjilòv mwen vle w fè sa. E m ap fè l pa lontan sa.